batay nou t ap mennen, medam, mesye, pou ke atis nou yo pa al jwe pou kidnapè. Paske tout nèg nèt, se kore. Depi nèg la konn chante, nèg yo tou pran l tankou Bondye. Ou konprann? Ayiti e konsa l ye. Depi on nèg konn chante, yo tou pran w tankou Bondye, e kòmsi on nèg ou deja sove k pral nan paradi. E konsa l ye. Kit nèg la nan rap, i nan gang, yo pa vle pou di l nan gang, paske w sipoze achte figi l. Mwen e pa renmen m pa renmen Fantom. E pa renmen m pa renmen Izolan. Men nèg yo konn chante, nèg yo fè bon bagay. M tande mizik yo. Bon m ka, ou tande mizik nèg yo nan radyo m. Paske m renmen sa yo di a. Toutouni. E pa renmen m pa renmen l. Men si nèg la nan gang, m pa k ap achte figi l pou nèg la nan gang poutèt li konn chante pou m ap pè. M vle nou konnen ke Fantom s on gang. Si n pa vle konnen l, sa e pa fòt mwen, m oblije di l. Nèg la nan baz Pilat, twazyèm manm ki plis enfliyan nan baz Pilat aprè Exekiel Alexandre, Joël Alexandre vyen Fantom. Nou pa ka anpeche m di sa. Dayè, Joël Alexandre, ti frè Exekiel Alexandre, se sekirite Fantom an plis kèlkeswa kote l prale a. Li gon badj paleman an ki make polisye palemantè ki ba l lejitimite pou l fè sa l vle. Yo touye moun tout ansanm, lè frè marasa. E mwen k pou ap vin rakonte nou istwa sa nan baz Pilat. E mwen k pou vin ap rakonte nou l. Lefè ke yon nèg konn chante, sa vle di li gen lejitimite, nou ba l aksè, nou ba l kat open pou l fè sa l vle. Se sa nou vle nan la repiblik. Se sa nou vle. Lefè ke w konn chante, ou chita avèk yon gwo galil w ap tire nan mitan tout pèp la, ou gon zam ilegal w ap tire avèk galil anplis, se pa menm yon ti 9 milimèt. Epi pou m pè di sa? Non, p ap gen bagay konsa zanmi m. Nan nouvèl repiblik lan, se yon repiblik kote ke gen moun serye, tout moun ap fè sa w konn fè. Ou konprann? Tout moun ap mache dwat, paske sa k fèt la, on nèg Etazini ou mèt fè l, ou te mèt t atis, avantyè y arete yon atis trè koni Lèzetazini Damerik, paske anndan lakay li, l ap fè videyo ak zam. Yo voye pran l. Prizon. Epi nan mitan ri Nikola, kalite galil sa a, nan men Fantom nan mitan lari a. Epi nou wè l, epi lapolis pa di anyen. Galil anplis. Men mesye, m p ap ka fè yon larepiblik konsa. M p ap achte, pa gen kesyon d'achte figi nèg paske nèg la konn li. E pa paske John Colem Morvan pot DBJ entènasyonal ba nou, epi kounya mwen menm pou m ap mache kouche pitit moun ki gen 16 an, ki gen 17 an pou n ap di Morvan John Colem konn ede nou lè lendi, lè mèkredi. E sakrifye m! Sakrifye m pa pèmèt mwen vin pale devan nou la ankò. Se fini avè m. M pa gen lejitimite pou m ap vin pale avè nou. Èske nou konprann? Se bagay vagabondaj. Nou pa ka pran nan bagay sa, nou pa ka pran nan bagay sa yo. Èske nou konprann? Kilè sa mwen menm m t avèk John Wesley Delva lakay la n ap prepare, n ap prepare yon bagay. E nèg ki rele Guerrier Henry a misye rele m. Lè sa l te vè 11 è diswa li rele m. L ap pale, lè w pale m gen moun avè m fò m mete w sou speaker paske m pa konn sa n ap di. Lè sa misye t ap pale pou l di m ke o wi e Krisla m ap nonmen non an, li menm li pa konn bagay ke Krisla nan gang, pa gen anyen k pwouve li nan gang. Lè dosye bagay Alil la rive a tou, li vin di m ke l pa konnen ke Krisla nan gang, kisa k pou reta li pou l pa al jwe. Lè sa n t ap fè yon gwo diskisyon, l te 11 è diswa. Men aprè, misye pa fèmen telefòn nan, li panse l fèmen. Jou swa a, ou tande l ap rele, ou tande on nèg ki nan mikwo maten di swa, ou tande l ap rele yon fi, kote w ye la a? Se tèl nan kwen, tèl kote, tèl kote m ye wi. Epi ou pa gen dwa, ou pa gen dwa desann lakay mwen ak kilòt non. Èske w konprann? Sa e vye, sa e pawòl sa yo, misye ap rete l ap di on ti dam. Ti dam nan di menm tèl kote m gen tèl rad sou mwen wi. 11 è di swa pral minwi. Èske w konprann? Ou santi se yon nèg ki bwè kleren, k ap pale, ki pa menm gen kontwòl sa l ap di, menm telefòn li panse l rakwoche, l pa rakwoche, epi k Pa vle di k ap pase pran moun nan lari konsa, lefètke yo gen ti mwayen ekonomik, li pral pran moun nan, li pa menm konn kiyès li pral pran epi l ap pale stil de pawòl sa yo avè l, on nèg swadizan, nèg sa yo toujou ap fè pòz moralis yo, l ap di dam nan san kilòt, li pa menm bezwen met kilòt pou l vin lakay li. 11 è di swa. Epi men madanm ni la, vin mete l nan konsila Monreyal la, tou avantyè la, l travèse l, l al met nan anbasad Ottawa. Epi, gran moralis yo, se yo menm. Èske w konprann? Gran gran moralis, wi, se yo menm. Nou batay kont tout vwayou sa yo, paske nou p ap bezwen modèl de moun sa yo pou ap vin pale sou moun. Sa se klè. Lè ke m mennen batay pou m ap moutre nèg yo ke men pou moun nou pral jwe yo, ou wè tout nèg leve kont mwen, yo vle asasinen m, sa k ap joure, sa k ap di tèl bagay. M di pwomotè yo, mwen menm bay chantè yo, m fon ti met chantè yo de kote. Nan m ap pale ak moun ki bouk nèg yo. Nèg yo pran plezi yo lè kòb la sal. E poutèt sa mwen menm m toujou di nèg sa. Yo pa ka kidnape fanm ou pou w ap rele John Colem Morvan ankò. Ou gen moun pou w rele. Ou pral nan dèyè Zagalo. Ou pral nan dèyè nèg ki bòs Medjy, Medjy, nèg Medjy yo. Ou pral dèyè nèg tankou Izolan yo, Kadilak yo, moun ki bòs yo k bouk pou yo a. Ou pral kot Tony Mix, w ap rele yo, w ap di di patnè nou lage moun yo pou mwen. Ou pral kot nèg tankou Fantom yo ki fè mizik avèk yon nèg ki chante yon chèf pa yon jwèt. Dezyèm, premye polisye ki sekirite Krisla. Patnè k di Kaido ki di yon chèf pa yon jwèt la. Ki fè mizik yon chèf pa yon jwèt. Ki ap featuring avèk Fantom la pou yo soti dènye mizik yo la. Se kot nèg sa yo pou w ale lè ke kidnaping yo fèt. Men moun pa bezwen nan rele m. Moun pa bezwen nan rele m paske se Tony Mix ki baz yo e pou yo l jwe. Paske se Zagalo ki.